Men machann kraze ap pase, jodi a m lage l piyay, likidasyon m fè, ou mèt gen 25 dola vin mouye mèch ou. Wè, wè, wè. Mezanmi epa n pa rele m, n ap kite m tounen avèk grenn flanbe a bann kou rèd, hein, li tou cho wi, kraze a tou cho vin pran pa n. Bonjour madame et bienvenue nan Joe Tech Store, kijan mwen ka ede w? Ah, mesye se vann m ap vann, mwen fè livrezon kraze a domisil, m pa konnen si w ap pran flanbe. Oh, ou serye la ti cheri? On bèl timoun ou ye, kote mari w? E poukisa tout kesyon sa yo mesye? Pa flanbe m di m ap vann ou, oh oh, mari m lakay mwen men m ap brase, sa k genyen? Byen ok madam, ou pa bezwen fache, ann fè sa rapid la avan madanm mwen vin kenbe m paske si l kenbe nou, l ap bat mwen epi apre sa l ap touye m. Sa k gen isi? Èske madanm sitwayen sa ap vin kenbe l ansanm ak bouzin nan k ap fè dezòd? Kesyon sa li ret san repons, pèsonn pa konnen. An atandan, pataje videyo a, met dife nan kòmantè a pou n ka jwenn rès la, pataje, pataje.